Bienvenue sur Channel Jeff Denis 56. Salut tout moun, bonjou tout moun, sa kap fèt, sa pral depan de lè wap tande e lè wap gade video sa. Depi w tande vwa sa, ou konnen se Jeff Denis 56, zanmi pa w ki toujou fidèl avè w, ki toujou fè dyalòg sou sa nou rele kowonaviris, ki toujou ba w bilan chak jou de aktyalite e de sa ki ap pase, kòman kowonaviris la ap dewoule. Ou sou chanèl pa w la ankò yon fwa, ki se Jeff Denis 56, pa bliye abòne avèk chanèl la pou w ka genyen tout notifikasyon paske rèv mwen, misyon m, se pou m ba w bilan chak moun ki enfekte, kantite moun ki enfekte nan mond lan chak jou de kowonaviris. Jodi a nou pral bay yon bilan ki global, lè m di bilan ki global, nou konnen jodi a se 29 avril 2020, se yon jou kote ki kreye anpil panik, kote anpil moun ap mouri chak jou, kote kowonaviris la ap anvayi tèren an, enben jodi a nou pral ba w kantite moun ki enfekte, kantite moun ki geri nan kowonaviris, e kantite moun ki mouri nan kowonaviris, e kantite mezi tou ki pran kont kowonaviris. Trè rapid nou pral pale de kowonaviris la. Donk, tout moun konnen kowonaviris pa yon jwèt, se yon kowona ki ap fè anpil aktyalite, ki pran nesans an Chin e ki pwopaje an Itali, ki pwopaje Etazini, kote Etazini ap bat yon gran rekò, kote gen anpil moun ki plis tonbe mouri ke Itali, kote nou te konnen Itali se te kote ki te gen anpil moun ki mouri, enben Etazini pran devan Itali. Mezanmi, trè rapid, nou pral pale w de kantite moun ki mouri e kantite moun ki enfekte nan kowonaviris. Trè rapid nou pral pale, nan mond lan genyen 3 126 806 moun ki enfekte nan kowonaviris. Tande sa ankò, nan mond lan genyen 3 126 000 moun 806 ki enfekte nan kowonaviris. Nou pral pale de desè. Tout moun konnen lè nou pale de desè se lamò, ebyen kowonaviris la touye nan mond lan an total 217 555 moun. Pou jodi ki 29 avril 2020 an, 2020 an, genyen 3 126 806 moun ki enfekte pa kowonaviris, genyen 217 555 moun ki mouri nan kowonaviris, ebyen m pral pale de gerizon, genyen 935 308 moun ki geri nan kowonaviris. M pral rale trè rapid, nan mond lan genyen 3 126 806 moun ki enfekte pa kowonaviris, ebyen genyen 217 555 moun ki mouri nan kowonaviris, ebyen genyen 935 308 moun ki enfekte nan, ki geri nan kowonaviris. Donk, nou wè kowonaviris pa yon jwèt, sitou videyo sa pou moun Ayiti ki ap di kowonaviris pa egziste, kowonaviris pa yon jwèt. M panse lè w fin gade videyo sa, ou pral rapid fè yon lòt ti refleksyon epi w ap tou lave men w, w ap kanpe avèk yon mèt 50 de yon moun pou w pa neglije, pou w pa youn nan viktim sa. Nou pral pale de mezi ki pran, nou genyen le nombre d'infections aux États-Unis dépasse le million. Mezanmi, tande byen, yo di moun ki enfekte Etazini, sèl peyi Etazini, li gentan depase milyon. Sa vle di, si l gentan depase milyon, nan 3 126 806 moun ki enfekte a, ou jwenn majorite efektif la chita Etazini. E sa yo di nan nòt la. Nou pral pale de Lafrans, Lafrans ki pran des mesures au concernant de sistèm edikatif yo a. Ebyen, Lafrans konte ouvè lekòl li 11 me k ap vini an. Nou konnen Lafrans se te youn nan peyi ki te ravaje pa kowonaviris, ebyen yo pran yon mezi la pou yo ouvè lekòl 11 me k ap vini an. Nou pral pale tou de gen anpil milyon o Wayòm Ini, o Wayòm Ini gen anpil moun ki san salè, ki p ap travay kounye a, ke an Etazini, o Wayòm Ini la, lè n pale de Wayòm Ini, kote gen anpil moun ki siplemante, ki pa gen salè. Nou pral pale trè rapidman de Sengapou. Nou konnen Sengapou se youn nan, m kapab di youn nan bon ti peyi ki genyen kounye a la. Kote Sengapou menm ap konnen yon ekonomi ki vrèman fèb, kote yo menm yo nan yon mizè ki ekstrèm, yo ap deklare ijans yo pa rapò avèk lòt peyi ki gen rapò, ki gen èd. Mezanmi, se te ti nòt sa nou te pote pou ou de kowonaviris. Nou pa bliye ale pou nou pa raple w ankò kantite moun ki te enfekte nan kowonaviris. Kantite moun ki enfekte nan kowonaviris se 3 126 806 moun ki enfekte nan kowonaviris. kantite moun ki mouri se 217,555 moun ki mouri nan kowonaviris e kantite moun ki geri nan kowonaviris se 935,308. Pou mezi ki pran mezanmi gen anpil mezi ki pran, regade videyo a tanzantan, pataje l epi di moun Ayiti yo kowonaviris la li egziste vrèman vre pou yo toujou lave men yo, pou yo pran de prekosyon, pou yo pa kanpe nan foul, pou yo toujou mete kach nen nan nen yo, pou yo pa pran kowonaviris. N ap wè la mezanmi, mete kach nen m, mete kach nen m pase prekosyon pa kapon, yo di kowonaviris la gen yon bagay ki ka pèmèt ou pa pran l, se lè ou lave men w chak jou epi ou Se lè ou lave men ou epi ou mete kach nen. Pa bliye mezanmi nan ti videyo sa toujou mete kach nen, toujou lave men w pou w pa pran nan kowonaviris pase kowonaviris pa yon jwèt se mèt kò ki pou veye kò. Mezanmi tchaw pa bliye al abòne a videyo a, pa la al abòne a paj la ki se Jeff Denis 56 pou w pa rate ankenn notifikasyon. Bilan m te pote pou ou jodi a se bilan moun ki te enfekte ki se mèkredi 29 avril 2020 an. Tchaw n ap wè nan yon lòt videyo.